Mete nou nan prezans lwa yo, nan non Bondye lavi a, nan non tout fòs yo, nan non tout gwo lwa ki fè pati de bitasyon ni bò manman nou, ni bò papa nou, nan priyè midi sa a. Priyè midi sa a, nan non fanm chans sa ki se mètrès Èzili Freda Dahomey, fanm dlo sale, fanm dlo dous, fanm sou zafè vodou, fanm Dahomey, fanm Ogou Batagri, fanm tout mesye ki kwè e believe nan bèl mètrès sa, nan mètrès ki pote chans a chak grenn pitit ki konekte avè l, a chak grenn pitit ki konn sa l vo, a chak grenn pitit ki prè pou yo sèvi mètrès Èzili Freda Dahomey. Priyè midi sa a, nan koneksyon nou, nan fòs nou, nan enèji ke nou genyen avèk mètrès Èzili Freda, n ap mande pasaj lavi. Pasaj lavi avèk chak grenn pitit mètrès Èzili Freda ki pral gade e tande priyè midi sa a. Ke mètrès la, mètrès Èzili Freda Dahomey, leve chans nou chak grenn ki la a, k ap gade videyo sa a e k ap tande priyè la tou. Benediksyon lavi, gras, delivrans, deblokaj a chak grenn moun k ap gade e tande priyè sa. Ke mètrès Èzili Freda leve chans nou chak grenn nan kèlkelanswa sa n ap regle nan lavi nou nan priyè midi sa. Kèlkelanswa kote nou ye, nan lari, nan travay nou, lakay nou, kay yon zanmi, kay yon fanmi, nan prizon, lopital. Kèlkelanswa kote nou ye nan moman sa, ke mètrès Èzili Freda kouvri nou, kouvri nou chak grenn, leve chans nou, leve chans nou nan kèlkelanswa sa n ap antreprann nan lavi nou, leve chans nou nan lekòl nou, pou nou fini lekòl nou, leve chans nou pou kay sa ke nou bezwen an, machin sa ke nou bezwen, pitit sa ke nou bezwen, mari sa, madanm sa ke nou bezwen nan lavi nou, gerizon sa ke nou bezwen nan lavi nou, pwosperite sa ke nou bezwen nan lavi nou, deblokay sa ke nou bezwen nan lavi nou. Nou pa bezwen pran echèk. Nou vle avanse avèk lavi nou. Nou vle pou mètrès Èzili Freda leve chans nou depi anwo jiska tè. Leve chans pitit fi w yo, leve chans pitit gason w yo, tout sa k ap trennen, tout sa k pa ka regle anyen nan lavi yo, tout sa yo regle pase an ven, pase nan dlo, tout sa ke y ap pase nan betiz, tout sa ke y ap jwe ansanm avèk chans yo, tout sa ki pa janm jwenn yon chans nan lavi yo pou yo akonpli oubyen pou yo antreprann yon bagay serye nan lavi yo, ki pa janm jwenn yon bon moun sou wout yo, ki pa gen yon bon fanmi, ki pa gen yon bon zanmi ki pou ankadre yo. Ebyen manman Freda, mètrès Dahomey, leve chans pitit fi w yo, leve chans pitit gason w yo nan priyè midi sa a. Nou bezwen avansman avèk lavi nou. Nou pa ta renmen pran echèk, nou pa ta renmen ankenn moun mete bouch sou nou. Nou pa ta renmen anyen mal rive nou, nou ta renmen avanse. Nou ta renmen jwenn yon bon travay pou n ap travay, pou n ap ede tèt nou, ede yon zanmi, ede fanmi nou. Nou ta renmen reyalize rèv nou. Nou ta renmen akonpli misyon nou. Ke chak grenn pitit mètrès Èzili Freda nan priyè midi sa a jwenn rezilta misyon yo, demand yo, pwomès yo ke yo te fè avèk mètrès Èzili Freda. Ke manman Freda nan lanp sa a ki limen nan non madanm sa a. Ke priyè a monte gras la desann. Ke chak grenn moun ankò yn fwa k ap gade videyo sa a, k ap tande priyè sa a, ke priyè a antre nan nou menm, ke priyè a tounen yon chèn de viktwa pou l pote kontantman nan lavi nou chak grenn k ap tande priyè sa. Kèlkeswa papye n ap tann, kèlkeswa rezilta n ap tann, kèlkeswa sa nou bezwen nan lavi nou, kèlkeswa mirak la, ke manman Freda, jodi jedi a, jou devosyon l, jou ke li bay chak mesye ki marye avè l, jou ke li bay chak fanm k ap sèvi l pou yo liminen pou li, fè demand yo. Ebyen nan demand sa a ke n ap fè a midi sa la, nan non tout pitit mètrès Èzili Freda, nan non tout mesye marye mètrès Èzili Freda, nan non tout sèvitè lwa ki kwè e believe nan gwo lwa sa a, nan gran fanm sa a, fanm chans sa a, fanm ki pote chans, fanm ki pa janm kite nou gad dèyè, fanm ki toujou mete nan men nou. Fanm ki toujou fè nou jwenn ansanm avèk bonè nou, fanm ki retire nou nan soufrans, fanm ki retire nou nan tristès, fanm ki fè moun respekte nou, ki fè moun ka pale avè nou, ki fè moun ka bezwen nou, ka adrese nou, ki fè moun ka pale byen de nou, fanm ki beni nou, ki fè lavi nou long. Ki pote lajwa nan kè chak pitit ki kwè e biliv nan li. Gras ta delivrans pou pitit mètrès Èzili Freda k ap pase mizè. Pou bèl fanm mètrès Èzili Freda yo ki lage nan lari de bwa pandye, ki pa gon bon pwochen ki pou kenbe yo, ki pou ankadre yo, ki pou fè wout la ansanm avèk yo. Manman Freda, ou tande demand nou. Avanse avèk pitit ou yo. Avanse a chak grenn pitit ou. Pitit ou k ap manje prizon. Pitit ou ki nan lari, pitit ou ki kay moun. Pitit ou ki pa ka aprann lekòl. Pitit ou ki kite kay fanmi yo, kay paran yo. Pitit ou ki lage de bwa pandye, ki pa konn pou ki lè yo la, kè yo ap sote. Yo pa konn si yo pou le 2, si yo pou le 3. Pitit ou ki santi ke yo pa gen chans a lavi yo, k ap pase mizè, espesyalman pitit gason ak pitit fi yo ki nan tè peyi Dayiti nan moman sa a, k ap soufri, k ap viv avèk kè sote, ki la a, ki pa konnen kisa pou yo fè, ki pye pou yo met devan, pou yo kapab reyisi avèk lavi yo. Yo santi lavi yo an je, yo santi yo pa kapab ankò. Ebyen, manman Freda, pote chans pou yo. Avanse avè yo, file avè yo nan non Papa Danbala. Nan non Ogou Batagri, nan non tout gwo lwa ki akonpaye w, ki mache ansanm avè w. Mètrès Èzili Freda. Mèt Agwe. Pale avèk tout mèt yo antanke mètrès. File avèk chak grenn pitit ou. Ke Papa Danbala file avèk nou. Ke Mèt Agre travèse enpas ansanm avè nou. Ke Ogou Feray, Ogou Batagri, kèlkanswa Ogou, Ogou Balendjo, kèlkanswa Ogou an, ke l konbat pou pitit ou yo. Pote lajwa, pote reyisit, deblokaj pou chak grenn pitit Mètrès Èzili Freda ki bezwen deblokaj nan lavi yo. Mèsi Mètrès Èzili Freda. Mèsi pou chans ke w pote pou nou, ke w pral pote pou nou, ke w ap toujou kontinye pote pou nou nan lavi nou, pou nou pa janm fè bak dèyè, pou nou pa janm pran okenn echèk nan lavi nou manman. Mèsi manman cheri m. Mwen konnen ou la, ou kanpe dèyè do nou pou ede nou fè pwogrè nan lavi nou. Nou p ap janm dekonekte avè w, n ap toujou mete nou byen ba devan w pou nou fè demand nou e remèsye w de tout sa w fè pou nou. N ap toujou ofri w pafen, ofri w flè, ofri w pwason, pi bèl pwason woz la se pou ou manman. Reponn a lapèl nou manman. E pou chak grenn pitit ki abandone w, pou chak grenn pitit ke w fè pou yo ki pèdi kwayans nan ou. Padone yo manman cheri m nan. Padone pitit ou yo. Ti Èzili Freda ki balada e a osan yo. Èzili Freda, Èzili Dawome. Èzili Freda, Èzili Dawome, o viyè viyè, e a odo. Viyè viyè, e a odo. Jenny kon alade nou la e. Èzili fre, li fre, li freda. Mètrès la fre, li fre, li freda. M di Èzili o, yo di w manje moun atò. Inosan, Bondye va gade nou. Mètrès Èzili Freda Dahomey. Pitit ou yo, voye zye gade yo. Avanse avèk yo. Leve chans yo. Demare yo, debloke yo. Nou bezwen wout, nou bezwen direksyon, nou bezwen lapè, nou bezwen lajwa, nou bezwen lanmou. Nan kè chak grenn pitit ki kwè e believe nan ou, mètrès. Mèsi, mètrès Èzili Freda. Mèsi, manman cheri m nan. Mèsi, fanm chans, fanm sou zafè vodou, fanm Dahomey, fanm lò a, fanm santi bon an. Mèsi manman cheri m. Mèsi, mèsi. Pou chak grenn pitit mètrès Èzili Freda ki kwè e believe nan madanm sa. Mèsi.